li di m mesye, li fè tout tan sa pale avè m nan telefòn, pou l di m sa konpayi mesye. Lè konpayi rele w, kisa l di w? Se, monchè o. Sa k fèt la, m parèt nan kwen pòt la wi, m ap gade, li pa ban m wè non. Pou l di m konsa se akonpayi, m pa di l anyen, kòm m sonje Patrick te fè m tande yon, Patrick te fè m tande yon audio. E men, se, sa se vwa l menm ke l ap pale a, se vwa l menm. Tande solisyon de charabia, m pa di anyen. Kòm se konsa bagay yo ye. M pral met kontwòl plis wi. M pral met kontwòl. Ebyen monchè banm diw menn, ou chanje ou chanje ti eleman an menn ki te fou a menn, m tap di non ki te fou a menn. Monchè ou konnen menm demwazèl sa Swani ki te souke mouchwa sou li a, m pi jwenn Swani tap priye pou misye ankò menn. M pa kwè misye pa tounen nan nòmal li non menn. Tèt chaje wap pale m de danje menn. Danje menn. Tèt chaje bon ou wè danje, danje fin fou pou Swani al fè maji, fi moun pa fè tenten pou fi, fi an si li renmen w li renmen w, lanmou pa gen pou sakrifis. Ki gen la bòs papa? Patnè m! Sa k gen la zanmi m? Bon bagay! Kèk tan m pa wè wi men. Monchè m byen etone la papa, m konnen w pa t zanmi m ou ban m lanmen w, se ou te imilye m menn, sa k pase menm menn? Bon, yo m pap ba w manti menn, ou nan plas menn, e ou gen rezon pou di tout sa w ap di la yo papa. M sonje nan dènye tan k pase yo menn, m te di w ke m pral kay 7 bout fè menn. Ou te konseye m ou di m non piga m ale antanke jèn m pa sipoze nan fè maji pou fi bagay sa yo menn. Men m pa t gen ase de konprann pou m te wè sa w te vle di m nan menn. Yo, gen youn nan zanmi m yo, men misye ki te pwouve m ke l se bon zanmi m menn, vrè zanmi, san ipokrizi menn. Yo, misye ban m konsèy, egzije m. Yo, ou pa sipoze nan pran desepsyon nan men fanm menn bagay sa yo menn. Al kay 7 bout fè menn pou w ka jwenn yon rezilta. Yo, m pa kache pale w, m pa nan ipokrizi. Misye avè m sou tab la la menm menn. Men misye pa zanmi m, men m vin reyalize se ou vrè zanmi m menn. Monchè, ou wè nan lavi baz, fò w ka imajine moun ki zanmi w avèk moun ki pa zanmi w menm. Egzakteman menn. Paske moun ki zanmi w lan, l ap manje avè w chak jou epi li k ap trayi w baz. Egzakteman. Kounye a la si w te mouri, konsyans ou ta pral repwoche w. Monchè, m felisite w paske ou gen anpil konsyans menn. Konprann? Monchè, ou konn sa k pase menn? M regrèt menn, konsyans mwen kale m papa. M pa t sipoze imilye w sou tab la menn. Monchè, anpil eskiz menn, anpil respè patnè m. Konprann sa m di w menn? Pa gen pwoblèm non. M swete menn, kontinye bay sèvis, w ap ede moun sove menn. Tchè mwen, pa mòle menn. One love zanmi m. Yeah, man. Ou konnen nan vi sa ou mèt fè vi w ap mèt pafen depi w mouri ou pa ka pa santi. Monchè menn, m sezi papa, se ou ki t ap bay Danje move konsèy sa a menn. M pa t panse sa pou ou non menn. Paske olye pou w ta fè yon sèl ansanm avè m pou w ta bay nèg la konsèy piga l al kay ougan pou fanm paske isi l ka jwenn tout bèl fanm, isi se yon peyi kote w ap viv ladann nan la, ou ka jwenn kèlkeswa fanm ou vle a menn. Pou w te ankouraje nèg la pa al fè sa olye w ankouraje l menn. Baz mwen, ou konnen kijan ayisyen ye menn. Si li pa t fè yon bagay ou dekouraje l nan sa k pa fèt lan, li p ap zanmi w. Imajine w, mwen ki te di l konsa ke pa ale, kisa m te fè? Ou pa t sonje l te imilye w menm. Si mwen menm, sa k ta pase? Mwen m pa gen pwoblèm avè l, li mèt ènmi m, men sa l te bezwen tande a m te jis fè l tande l. E m, jan w wè m di w lan bòdè menm, e Ayisyen pa gen konsyans. Monchè, ban m di w, ban m di w yon bagay byen. Ou wè, si pa egzanp mwen di l non piga l ale, ou konnen ale a p ap bon pou li, ou di l sa. Sa vle di ou voye l al nan malè a. Pito w te fè yon sèl avè m pou te ba l, pou te fè yon sèl avè m, pou te ba l menm chimen an, egal la, li t ap pi bon pou li. Li te fou wi, li t ap kòmanse manje fatra wi. Moun ki di men koulèv la, moun ki di men koulèv la, se li k touye koulèv la wi. Se pa vre non, li pa touye koulèv la non, sa misye te bezwen tande a m te jis ap fè l tande l epi l t ale. Men bòdè pa m, m p ap ba w manti. E si misye vle dakò avè m, li pa t dakò avè m, e pa mwen ki te fè l fou. Li t al kay dyab li, dyab li t fè l fou. E donk dyab yo kwè, si yo te kwè nan Bondye, Bondye t ap ba l jistis. Bondye t ap fè sa l bezwen reyalize. Men mwen, m pa gen anyen pou m fè. Monchè, ban m di w menn, ban m di w menn, gen yon dènye la menm m ap ba w, paske m p ap ka chita sou tab pale avè w ankò, paske w ap bay moun move konsèy menn. Enben, bòdè pa m, pa gen pwoblèm menn. Se Ayisyen w ye, w a konprann yon lè. Yo, gen lontan nou pa wè, men sa k tap di m la? Monchè, nou la, nou poze nou. Monchè, monchè, m te byen bezwen w papa. Sa genyen menm? Monchè, m gon bagay pou m eksplike w menn. Di m non menn, sa genyen menm? Yo, m pran nan cho menn. Si w wè sa, kè fanm ki gwòs wi menn. Pito e fanm ki te gwòs papa. M ta pran l. Yo, on ti fanm m te genyen Ayiti, man. Manzè te vin isi avan. Aprè m vin isi, man. Yo, m vin gen kontak manzè, m rele manzè, man. Nou planifye tout bagay pou nou wè, man. Pwoblèm ki genyen, manzè pa t sispèk mari l t ap tande ke nou t ap pale, man. Yo, manzè vin rele m aprè, man. Li di m mari l ap mete l deyò, man. Yo, bagay sa bon pwoblèm, man, paske mwen menm m pa wè mwen menm ki pral pran manzè, m pa wè kote m pral mete manzè, man, paske nèg fèk vin isi, man, nèg p ap djòb, man, nou konn reyalite a deja, man. Monchè, man, m konprann sa w di a, men byen souvan, man, lè yon nèg ou fèk vin isi, man, fò w chache konnen dabò si moun nan pa angaje l deja. Si moun nan angaje l, w ap difisil, wi, man, pou w antann avè l, paske ou konnen, man, petèt se yon moun ki antre l kèlkonk, sa ki ka fèt, man. Ou konprann? Monchè, pwoblèm nan e pa tèlman sa k pwoblèm nan non. Se lè w damou, man, ou konn kòman bagay la ye, man. Yo, m p ap ba w manti, man. M renmen manzè anpil, frè. M renmen manzè anpil, man. Ebyen, fòk ou jere ba yo, man. Blòdè yo, man, fòk ou jere ba yo, monchè. Monchè, bon, m pa konnen, kòm manzè di m mari a se yon patnè menm ki enbesil anpil, manzè ap vin, man. L ap kontwole sitiyasyon an pou mwen, man. Ou konprann sa m di w la? Non, men pa gen chalè, non. Swanil, malgre tout imilyasyon zanmi w te ban mwen, m santi vrèman ou te gen je pou mwen. E mwen menm, an reyalite, m te byen renmen w. M p ap janm fin remèsye w dèske ou vin bò kote m. M panse, si w bò kote m, ou p ap regrèt. M renmen w anpil, cheri. Mwen menm tou wi, m te byen renmen w tou. Ebyen cheri, m konsidere w kòm madanm mwen kounya. Bon, ebyen, pa gen lechwa non. Oh, gade pa tchouko pran fanm nan mesye. Kolangèt, m te byen renmen fanm nan wi. Sak gen la mesye? Yo men, sak gen la men? Poze, poze. Chè, bon, m gen yon sèl dosye kap banm pwoblèm la mèt la. Afè madanm mwen sa menm. Yon kesyon de charabya kap banm pwoblèm menm. Ki ap bay madanm pwoblèm mwen apa. Se vre men. M bezwen jwenn avè a misye menm. M bezwen a misye. Ou pa konn ak misye mwen menm. Ou pa konn ak misye mwen menm. Ho ho, ou konn kiyès ki charabya man? Monchè, e ou ki charabya menm poukisa ou fè di m sa? Monchè m ka mande w kiyès menm? Non, si se ou mèt la, ou ka di m menm. Si se ou mèt la, ou mèt tou di m sa menm. Pou sa pa fè pou m bwa avè w, si se ou menm. Monchè, bagay sa ou di m nan m pa gen anyen a wè avè l. Monchè, m pa pale de non, m te wè se misye menm, m ale. Yo menm, sa k ap, sa gen la menm? Se, gade kijan Mimi te ye pou kont mwen kounye a mesye. Te chaje zanmi, nèg yo te alèz ansanm avèk mwen. Tout stil de konpòtman m, tout nèg yo kouvri do ban mwen. E pou yon bagay ki pa menm bon nan sosyete an, se pou yon malfektè, pou yon movè reyaksyon. E m santi m rive nan yon moman, m ap depafini, m pa gen zanmi ankò. Si se te yon bagay m te gen a nèg yo, si se yon bagay nèg yo te fè m, se te yon lòt bagay, men se pou move zak m ap mennen. M santi m rive yon kote konsyans mwen kòmanse touche m. M pral fè yon aksyon, m pral rele, eseye rele nèg yo, m pral mande yo eskiz. M pa konn si y ap eseye konprann mwen, m ap fè sa kanmenm, ban m eseye rele. M ap rele Marilyn. Se konsa, se si m rele Marilyn, petèt Marilyn ka fè m jwenn danje nou pou rekonsilye. Ban m eseye fè sa. Monchè ou konnen li tap fè yon ti lapli men. Ou konnen li tap fè yon ti lapli. Telefòn mwen ap sone. Ou konn kiyès ki rele m la? Kiyès sa? Sonel. Sa misye genyen? Ah, ou gen m pa konn. Ah, ou gen nèg a monchè. Ki telefòn nan sone la? Wi, ey, wè, yè menn. Yè m al yon kote papa, lè m rive menn. Sa m wè m pa ka pale menn. Anpil fanm! Oh, se pa pral mwen. Ah, ou pa bezwen pale menn. Nèg yo di m sa, menn. Ey, m pa ka pale menn. Talè, telefòn nan sone, misye sone menn. Ey, pran misye. Yeah. Oh. Sa gen la patnè m? Yo, Magrit, sa gen la menn? Yo, Magrit, se Sonel wi menn. M konnen w ka pran mezi pou w tande m menn. Men bwòdè m rele w pou m di byen detèmine patnè. Eseye tande m e konprann mwen pou nou ka pran yon lòt direksyon zanmi m. Ban m di w yon bagay. Jodi a m santi m konsyan de tout sa m fè yo menn. Men, M ta swete pou di m, èske ou ka fè nou a danje menn? M ta bezwen nou toulède pou nou pale menn. Se trè serye menn. Fè sa pou mwen brother menn. Danje avè m la wi menn. Sa w di m la ansanm a danje menn. Oh, gras la, pri a moute, gras la desann patnè m. Se konnen w pa konnen si w fè sa pou mwen, kisa l ap fè, kisa l ap reprezante patnè m. Enben, pa gen pwoblèm menn, nou ka kwaze pou nou rankontre menn, pa gen pwoblèm non menn. Enben m tou prè a la, mwen pa twò lwen non menn. Enben oke, pa gen pwoblèm, tèt frèt menn. N ap kwaze menn. Li anfòm. Sa n ap fè menn, nou pral pwofesyonèl menn. Ann make petèt n a kwaze epi n ap diskite tande. Pa gen pwoblèm. Cheri a, ban m di w ti pawòl menn. Èske w pa resanti nou gentan prepare pou nou gen yon timoun kounya? Ah! Pitit la pa fasil non, kinè doulè a rèd, m poko anvi sa menm menm menm. Ah men se laj kap ogmante cheri a, men m bezwen timoun menm, ou pa ta wè l tap nesesè pou m genyen vre menm. E laj ki fè moun fè timoun? Ou gen lajan? Bon, nou pa gen, men kanmenm si nou gen timoun nan kanmenm, m gen enpresyon nou gen pou n gen mwayen pou nou okipe l kanmenm. N a pale de bagay sa yon lòt lè. Ebyen m pral. An nou pran foto. Cheri a bon m di w, m pap ka twò rete non paske ou konnen fòk m soti. Kote w pral la? Ou konnen fòk m al travay. M ap oblije soti men m pap ka rete non, dakò? Enben ok, ale non. Dakò bebe. Ay. Se pa dat non pou l te sòti la. M bezwen al nan randevou avèk Charabi a la jis pou l te sòti. L ap vin anbarase kay la la. Bon m rele Charabi a pou m konn kote l ap tann mwen. Alo? Wi cheri. Non misye pa la non l sòti l al travay. Anhan. Ki bò w ap tann mwen la? An ebyen oke. An. Se manzè genlè konnen m pa yon mèt. Ou wè pa wè, jodi a la, m ap vin m kenbe l kanmenm. M di l mwen ale travay, se veye m ap veye l. Ou wè pa wè, mwen afè kesyon de chabè sa, fò m bat pou m jwenn yon bout avè l kanmenm. Fò m jwenn li, ou wè pa wè. M ap poze m la, m kache m wè si m pa vin manzè. Poze w, w ap wè. Ou gen pou gade. An m ap vini kounya. M te tou gen rad sou mwen. M ap vin kounya. M dakò. Kounya m rive sou. Anfòm mesye. Poze. Chè pa m pa mò men. Monchè ou konnen. Nou wè eta m ye. Mwen nan ki eta m ye. E jodi an m rive nan yon sitiyasyon kote ke m santi m pa kapab ankò mesye. E li difisil pou nou jwenn Ayisyen gen konsyans. Pou Ayisyen rekonèt tò yo. Pou Ayisyen rekonèt erè yo lè yo fè erè. E jodi an m twouve m nan yon sitiyasyon mesye, nou tout te vire ban m do. Nou tout ban m do pou ki rezon? Pou jan m ap fonksyone, pou konpòtman m. E nou gen rezon mesye. Jodi an m rive nan yon moman kote m santi ke m pa kapab ankò, nou dwa pou nou desann devan nou, pou mande nou eskiz pou sa k te pase yo. Prensipalman pou Danje, m te ba w konsèy reyèlman, ou te pran yon direksyon kote ke lavi w te manke pase mal, se parapò a mwen menm, e ou te ale kite m. M panse ak tout bagay sa yo. M vin santi reyèlman m pa t byen fonksyone, m pa t byen aji. E reyèlman, jan w te di an, vrè zanmi w nan te avè w, ou pa t la pou te wè l, e mwen ki te wè l non vrèman. Men se paske m te gen yon espri, movèz espri ki t ap manifeste nan mwen menm ki rann mwen te rann sa te rive. Patnè, jodi an, mwen eskize w brother. M ta swete ou menm tou rantre nan konsyans. Si mwen menm ki an tò, m kapab gen kouraj pou m abese m, m ta swete ou menm tou pou eseye konprann mwen, epi pou padone m jodi an pou nou ka fè yon sèl ankò paske m pa santi m pral ret konsa ankò non zanmi. Anben ok patnè. Depi yon Ayisyen ka pran konsyans men. Mèsi zanmi. M wè w se yon òm onèt. Monchè ban m di w men, pi gwo fòs yon nèg se konsyans. Èske w konprann? Pi gwo fòs yon nèg se konsyans. Depi w gen konsyans menn, Bondye ap padone w. Si Bondye padone w, e pa nou menm lèzòm ki pa ka padone w. Malgre m santi m pa t kapab ankò. Si jodi an nou gen dwa libere m, mesye, se yon pi gwo viktwa m gen nan lavi m, mesye. Monchè, nou pa gen pwoblèm. Ansanm nou fò, linyon fè lafòs. Enben, mèsi. N ap toujou rete Mèsi, patnè. Mèsi anpil, zanmi. Nou pa prale twòp non, men Nou pa gen pwoblèm non, n ap ale, frè pa m. Pa gen pwoblèm. Fòk nou make yon jou wi men pou nou bwè de twa Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, patnè. M ap fè tout bagay paske jodi an se yon viktwa m gen. Mèsi anpil. Dakò, anfòm. Dakò. Yes, yes, frè. E Magrit banm di w bagay men, wè misye men, misye yon vrè ayisyen li ye men. Monchè, mwen renmen sa misye fè a, men misye pran konsyans. Jwenn yon Ayisyen, men e pa yon bagay ki fasil. Se pa fasil, men. Pou nèg la aksepte, lè l fè erè, men. M te bliye misye, frè. Misye fò, men. Misye lage m nan move chemen, men. Wè, misye fò anpil, men. One love. Anpil, men. Ann ale, papa. Mesye o, dat m ap tann Sisi menn, li di m li sòti, l ap vini, m pa ka jwenn li. Èske manzè pèdi, manzè pèdi menn. Gen plis ke 15 minit la menn depi m ap tann manzè menn. Bon, m pap pèdi kouraj non, m pa konn si e manti l ban mwen, bon m ap tann li kanmenm man. Se kanmenm jodi. Konsa w vin bèl mwen. Men jan m pa t bèl, ou konnen depi Ayiti m te bèl. Ou fè ou fè m timid, wi, sa k pase menm? M la. Men mwen wi, sa w gen w rele m konsa? Ou konnen m gen mari nan ki w pede sone m? Eskize m cheri, m konnen. Lè mari m mete m deyò fò admèt ou m ap vin jwenn ou. Paske w ap pede sone m, ou pa menm ban m yon mesaj sone w ap sone m. Ou mèt rilaks, ou mèt rilaks. Li se mete w deyò, m ap pran w a de bra w. E vre cheri! Ebyen cheri, m vin jwenn ou la. Ki mirak ou kwaze avè m? Sa fè plizyè jou m ap rele w pou nou kwaze, ou di m ou pa kapab, w ap ban m manti, mari w pa vle, mari w kenbe w di. Ki mirak nou kwaze jodi a? E konnen w pa konnen wi, li soti pou l al travay pou 1 mwen menm gentan vin jwenn ou la bebe. Konnen ou konnen m pa t jan m te anvi wè w. Monchè, nèg sa yon gwo bonbon li ye, nèg sa yon gwo bonbon li ye. Genlè lè 12 janvye te pase a, genlè pa t la. Bon, Pa preche pa. Bon, m di w yon bagay. Ou konnen m renmen w plis pase misye. Ou konn sa trè byen. Misye ka fè tout sa yo pou ou, ou konnen m renmen w plis. M p ap di w pou sòti kay misye a pou vin jwenn mwen non. M ap voye w al panse. Ou pral panse. Si w sispèk ou gen plis lanmou pase misye pou mwen, ou mèt rete. Men si w konnen w renmen m plis pase misye paske w fè sakrifis ou vin jwenn mwen la a jodi, jodi an la a. Ou konnen si m pa t renmen w, m pa t ap vini. Ebyen.